Beautiful people, bonjou, bonswa, salut, good morning. Kèlkeswa kote w ap tande m, kèlkeswa kote w ap gade m nan moman sa, li fè m plezi. Mèsi anpil paske w pran tan w, ou pran tan w mete efò pou gade m e pou ban m sipò. M apresye sa. Mèsi bokou. Nou konn sa li ye deja, non se Fann Fab, Fabela Fab sou tout rezo sosyo. Si w ta renmen ban m love la sou TikTok, Instagram, Facebook, son sèl non m itilize se Fann Fab, Fabela Fab. E n ap jwenn ti bagay pou nou ri, pou nou griyen dan nou. E TikTok se sou li m plis fè videyo vant lan. So, si nou ta renmen gade, please vizite m sou TikTok nan Fann, nan, sou TikTok nan Fann Fab, Fabela Fab. Epi n ap ka moute sou paj mwen an dirèkteman. Kòman nou ye jodi an? M espere tout moun beni, tout moun blessed, paske mwen menm jan nou ka ap gade, m anfòm, mwen byen. Yeah, pa okipe m si w wè souf mwen anlè, m anfòm, mwen ok. Gras a Dye, malgre tout gwo tanpèt, tout soufrans, tout sa k panse yo te ka fè kè m pa kontan, tout bagay, m pase tout bagay dèyè tèt mwen. Jan w wè m ye la, kè m tèlman kontan, e pa fake m ap fè, kè m kontan. E nou konnen deja, depi m di kè m kontan, kè m kontan. Se paske bebe prèske vini, so se sa k fè souf mwen anlè. Kounye a, li fè m lou lè m ap pale, li fè souf mwen anlè, but se pa anyen m gen. Pa fatige nou. M di nou mèsi pou sipò nou, pou tout sa nou fè, pou tout kolaborasyon ke nou ban mwen, pou tout sipò nou, m apresye sa, paske san sipò nou, se kòmsi chanèl la p ap mache, san sipò nou, se kòmsi on rivyè ki san dlo. M pa konnen si se yon pwovèb sa ye. E mwen ki fè sa nan tèt mwen, m pa konnen. Anyway, so, maten la, kè m kontan, m an jwa, m pa konnen sa fè kè m kontan, m di ban m moute pou m vini fè nou wè kòman m ap viv, m ap pran swen tèt mwen avèk baby. Tout bagay anfòm, epi tout bagay baby fin prepare. Byento n ap jwenn yon videyo kote m montre nou tout kòman tout bagay baby ranje nan chanm, tout bagay. M ap montre nou tout bagay pou m fè nou, kòman m ta di sa, patisipe nan bagay baby yo tou. Paske e pa sèl mwen, e pa pou mwen bebe ye sèlman, e pou nou tout bebe ye, right? So, yes, mwen anfòm, mwen byen. Mwen trè byen gras a Dye, mwen fè ti egzèsis. Doktè di m tout bagay anfòm, ke vant lan ok jiska prezan. Nan semèn sa a, m gen randevou lopital pou y al fè check up, tout bagay sa yo pou yo mete, pou yo make sure ke tout bagay anfòm, but kè m pa kase paske m konnen Bondye gen kontwòl e m konnen tout bagay trè byen. M di nou mèsi anpil, paske anpil nan nou, anpil nan nou, m konnen ke nou pa gen tan, m konnen ke lè nou moute nou gade yon videyo m oubyen nou kite yon kòmantè pou mwen, nou ban m yon like, se paske nou pran tan nou, nou chache tan, nou fè efò a pou nou fè l. E m di nou mèsi anpil. E m chonje gen yon moun ki te ekri m, paske m te fè yon videyo, vant mwen te deyò, tou sa, l te ekri m, li te di m, yes, mèsi anpil, sa p ap rive ankò paske se pa yon bagay m renmen fè. But jou a m te prese, m ta pral soti, m di, ah bon, m gentan fè videyo a. Epi tou pou m ka poste li, pou moun yo ka jwenn li. Se sa k fè m te fè videyo avèk vant mwen deyò. Avèk vant mwen deyò, avèk soutyen, avèk ti bout pantalon an, but se pa yon bagay m renmen fè. Na eskize m si sa te deranje nou, paske sa se pa bagay m renmen fè sou rezo sosyo. Yes. Mwen renmen met ti bout bagay, m ka met ti bout bagay sou mwen, e m soti, m al, kèlkeswa kote m prale a, m ka met ti bagay kout sou mwen, paske m anndan machin mwen. Epi bagay kout m ap pale, pa bagay tout kò m deyò, se bagay m ka jere. Avèk anndan lakay mwen tou, m mete ti bagay kout. But m pa renmen fè sa sou rezo sosyo. So na eskize m anpil si sa te deranje nou, paske m konnen ke gen anpil nan nou sa te deranje nou. Na eskize m. Ok So se sa m te pase vin di jodi an. E pa bliye show ap rekòmanse. Kou m fin akouche m pwomèt nou ke m ap fè yon fason chak dimanch. Jan m di nou an m poko konn lè an, fò m fin akouche pou m konnen kijan lè an ye anvan. M poko konn lè a but chak dimanch m ap retounen avèk show an menm jan avèk tout chalè, avèk tout bagay ladan li. E lè m fin akouche, m ap vin ban nou yon full story de ansent mwen, de kijan m te santi m, de kijan gwosès la te ye, ki ki soufrans m te pase ladan li e ki kè kontan m pa t genyen, ki kè kontan m te genyen. M ap vin esplike nou tout bagay, ok? So, pa bliye rete branche, se sa k fè chak semèn make sure ke mwen lage yon videyo pou m ka kenbe nou update, paske m pa vle dòmi pran nou, m toujou vle nou rete je kale, so se sa k fè mwen toujou lage yon videyo pou nou chak semèn pou nou lave zye nou, nou jwenn konsèy nan videyo, n ap jwenn konsèy, n ap jwenn sa nou bezwen. Fi jwenn pa yo, gason jwenn pa yo, e m renmen sa, m renmen ba nou plezi, m renmen fè kè nou kontan. Si gon bagay m di nan yon videyo ki pa fè nou byen, please di m sa pou m kapab ranje bouch mwen pwochèn fwa lè m ap fè yon videyo. Men, tanpri, kontinye pataje, kontinye abòne, si w ap gade w poko abòne, fè sa. Fè yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. Lè w moute gad videyo, pa sèlman gad videyo a, like videyo an epi kite yon kòmantè pou fè m santi ke w kontan e w apresye travay ke m ap fè an. Oubyen si w pa kontan tou, kite l nan yon kòmantè. Epi mwen menm m ap konnen next time kòman pou m ranje kò m pou m fè kè w kontan. So, pa bliye, Facebook son sèl non m itilize, ou ka pase ou vizite ou follow. TikTok ou ka follow m sou TikTok, Instagram ou ka follow m. L ap fè kè m kontan paske tout sipò nou enpòtan pou mwen paske m renmen nou anpil e m konnen nou renmen m anpil, ok. Nou konn sa li ye deja, se te Fann Fab Fabila Fab. M te vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ah! De tout bagay. So, m espere ke n ap rete branche e n ap fè tout sa nou kapab pou nou ban m sipò a jan nou kapab. Mèsi bokou, m renmen nou anpil. God bless. One love. Bye.